Nou savaloure tout manbo, tout ougan, e tout adjènikon, tout lakann chanprèl, tout lakann bizankou, tout lakann tatawèt, tout Ayisyen konsekan, yon fason ou lòt, k ap travay, k ap goumen, pou nou wè kòman ke nou kapab met peyi sa a sou pye. E sètènman peyi sa a, li pa ka avanse andeyò de kò zansèt yo ni andeyò de kò zagati yo. Pa bliye w sou chanèl Fidèl Farizyen Koze Vodou. Wòl nou ak misyon nou chak jou se vini avèk de nouvèl konesans e ou menm tou gen misyon pou w like videyo yo, pataje videyo yo se travay pa w. Plis ke toujou fè sa, se sak fè chanèl Fidèl Farizyen Koze Vodou nou genyen 158 moun k ap swiv nou atravè lemond. Ayibobo pou sa, li pa yon kado, men pito se rezilta travay nou, se sakrifis nou fè chak jou ki fè nou gen kantite moun sa k ap swiv nou. Jodi a sou chanèl Fidèl Farizyen Koze Vodou, nou pral montre ou kòman ou kapab jwenn yon maryaj, yon loto, oubyen yon maryaj, yon loto, oubyen yon premye lo, oubyen yon dezyèm lo. Nou pral montre w ki kòman ou kapab fè l. Sou chanèl Fidèl Farizyen Koze Vodou nou pa bay moun boul bòlèt. Nou pa bay moun boul bòlèt. Men, nou gen resèt, nou gen regleman ke ou kapab pale avèk sila yo ki nan lye de verite yo, ki nan lye de verite yo, asavwa ke mò yo, ebyen, ou kapab pale avèk yo, ou kapab koze avèk yo, piske yo nan lye de verite ou menm ou nan manti, yo kapab ede ou pase wòl mò yo, Enben se pou yo kapab ede ou lèske ou travèse ale Alada, ale nan Ife, ale nan Gelefre. Pa bliye sou chanèl Fidèl Farizyen Koze Vodou nou va montre w ki kòman ou kapab fè boul bòlèt ou. Se ou menm k ap fè li, se demand ou, se bagay pèsonèl ou, n ap montre w kòman ke ou genyen pou fè l. E sa nou ba ou fè a, 90 pousan moun ki fè li, yo reyisi ladan li. Nou ba di w kòman pou fè l. Pou w jwenn boul bòlèt pou chanje kondisyon lavi w, pou w jwenn boul bòlèt pou achte yon kay, pou w jwenn boul bòlèt pou achte yon machin, pou w jwenn yon boul bòlèt pou w ka regle kenenpòt sa w vle nan lavi w. Pase ban m de bagay ki genyen, se yon dwa ke w genyen pou w fè lanati ba w sa w vle. Se yon dwa ke w genyen paske rezon, paske ou la, mèt lavi a mete w la, l pa mete w konsa konsa. Ebyen ke pa pouvwa ke w genyen, Ebyen, pa pouvwa ke ou genyen, ke pa pouvwa se syèl la akòde w, ke pa pouvwa tè a akòde w, men nou pral pèmèt ke ou kapab fè demand ou, ou kapab jwenn boul bòlèt ou. Ki ansanm dè engredyan w ap bezwen pou fè yon boul bòlèt? Pou fè yon maryaj, pou fè yon loto? Pou pale avèk ansyen yo, avèk mò yo kapab ba ou l. W ap bezwen yon imaj dantò. W ap bezwen yon imaj dantò, w ap bezwen yon asyèt blan, w ap bezwen 3 tas oubyen 3 vè. Ou jwenn 3 tas san pwoblèm, ou jwenn 3 vè san pwoblèm. 3 tas sa oubyen 3 vè sa yo, kisa k ap ladann li? Ap genyen kafe anmè, ap gen kafe dous, ap gen dlo. Si w jwenn 3 tas, w ap nan 3 tas la, engredyan k ap nan tas yo, ap gen kafe anmè, ap gen kafe dous, ap gen dlo. Apre sa, w ap bezwen yon mouchwa ble. Yon mouchwa ble, epi w ap bezwen yon mouchwa ble, w ap yon mouchwa ble, lè w fin achte mouchwa ble a, w ap bezwen balèn ble, w ap bezwen balèn ble, epi tou w ap bezwen 2 non ansyen mò yo. W ap bezwen 2 non ansyen mò swa bò manman w, 2 non ansyen mò swa bò papa w, oubyen 2 non ansyen mò swa bò manman w oubyen bò papa w. Pa mande ke si mò sa yo, yo te renmen w, ou kapab, w ap bezwen 2 non moun sa yo. W ap bezwen 2 non ansyen mò. Ansyen mò se sila ki travèse yo, se yo menm k ap vin ba ou, k ap vin ba w boul bòlèt la oubyen maryaj oubyen loto ke ou bezwen. Lè w fin fè sa, lè w fin genyen, ou fin gen non 2 ansyen mò nan fanmi w, men se mò ki nan fanmi w, ebyen w ap bezwen zorèy si, w ap bezwen yon zorèy si, epi w ap bezwen yon bò zorèy si, w ap bezwen zorèy si ou koupe l epi ou pran anndan an, ou kite l, ou pran anndan an, ou jete anndan an epi ou pran po zorèy si a. Apre sa w ap bezwen yon koton, w ap bezwen koton, epi w ap bezwen lwil masketi, apre sa w ap bezwen 2 balèn blan, epi w ap bezwen bouji jòn, epi w ap fè l fè te. Se ansanm dè engredyan sa yo, enben ke w ap bezwen, ou kapab swa genyen nan loto, swa genyen nan maryaj, swa genyen nan kenenpòt tiraj ou vle a. Ban m pran ba ou. W ap bezwen, paske sa li sansib, se yon emisyon ki sansib ansanm, m ap mande w pou tande emisyon depi nan kòmansman jiska lafen, pou byen tande, pou byen metrize, gen antann, gen ekoute, m p ap mande pou antann, men m ap mande w pou ekoute, paske lòske ou ekoute, w ap pote atansyon. Sa, Li gen rapò avèk lajan, sa gen rapò avèk richès. Depi w tande bòlèt, m konnen ke nou sansib pou kòb nou, m konnen ke nou bezwen fè gwo kòb. Tande emisyon sa byen, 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 byen tande, pou w kapab jwenn li. Ebyen, rapidman, w ap bezwen yon, ban m repran pou ou, w ap bezwen yon imaj dantò. W ap bezwen yon asyèt blan, w ap bezwen 3 tas oubyen 3 vè. Nan 3 tas sa, yon tas ap gen kafe anmè, yon tas ap gen kafe dous, yon tas ap gen dlo. Apre sa, w ap bezwen bannann ble, w ap bezwen non 2 ansyen mò, w ap bezwen yon zonyon isi, w ap koupe zonyon isi, w ap jete anndan an, w ap pran po zonyon isi a, w ap bezwen yon koton pou fè yon mèch, epi w ap bezwen lwil masketi, w ap bezwen 2 balèn blan, epi w ap bezwen yon bouji wouj, bouji wouj la, epi w ap fè l fè 2, w ap koupe l an 2. Ou fin gen ansanm dè engredyan sa, pou swen gen tout bagay sa yo, nou pral di w kòman ke kounye la ou pral fè l. Men nan jou ke li fasil pou ta fè la, pou fè sa la, se bagay pou ta fè ke yon jou madi, yon jou madi, yon jou madi, oubyen yon jou samdi. Yon jou madi oubyen yon jou samdi. Nan yon jou madi, yon jou madi, paske nan jou sa a, ou jwenn dantò sou rit rada. Ou di ayibobo sou li. Nan jou samdi, ou jwenn larèn dantò sou rit petwo, ki se rit bizango a. Èske nou nan 2 jou sa ke ou kapab fè li sou, ou kapab sou rit bizango ki se rit petwo. Ebyen, rapidman, ou fin gen ansanm dè engredyan sa yo. Kisa ou pral fè kounye a? Èske se sa ou sèlman pral kache k ap ba ou? Non. Pa mande m pou m te mande w. Pa di m pou m te di ke pou te mande Papa Legba ouvè baryè pou ou. Pa mande m pou te mande w pou te salye bitasyon bò manman w, bitasyon bò papa w. Pa mande m pou te mande mèt kafou, mèt gran chimen ouvè baryè pou ou. Sa ou gentan konnen deja. Ou gentan konn sa yo deja, m pa bezwen nan pèdi tan sa yo. Men m konnen ke moun ki sou chanèl Peter Farine se moun k ap fè wonga, moun ki deside fè wonga, moun ki deside fè maji. Piske m gentan konn sa, ou konnen ke depi w ap fè wonga, depi w ap fè maji, nan prensip vodou w ap bezwen dlo, w ap bezwen kleren. Sa ou gentan konnen sa yo deja. Ou konnen ke tout pòt ki pou ouvè, se Papa Legba k ap ouvè. Se Papa Legba ki pou ouvè pòt sa, paske Papa Legba rete dans le monde réel et dans le monde irréel. Papa Legba chita dans le monde invisible et dans le monde visible. Papa Legba se ou menm ki pou pèmèt ke ou jwenn lese pase. Sa vle di ou konnen ke sa w ap ouvè, depi w ap fè sa, ou konnen ke fò w salye 4 fasad yo, jete 3 kout dlo, pou swen pa w, jete 3 kout kleren, mande Atibon Legba, Legba Kata ou Legba ka ouvè pòt pou ou, pou w al fè sa w pa jwenn la. Nou gentan konn sa deja. Men rapid, piske w te gentan gen tout ansanm dè engredyan yo, kounye a w pral antre nan faz aplikasyon an. Pa bliye boul bòlèt sa n ap ba ou a se pou peye kay la, boul bòlèt sa n ap ba ou pou achte machin ou, boul bòlèt sa n ap ba ou a la pou ou kapab achte bèl kay ou, bèl machin ou, pou chanje kondisyon lavi ou, paske pa gen griyen nan bagay yo, paske fè lanati ba ou sa li dwe ou. Fè lanati ba ou sa li dwe ou. Lavi pa fè w kado, men ou kapab fè lanati ba ou sa ou vle. Fè lanati ba w loto, fè lanati ba w maryaj, fè lanati ba w 3 bouyon, pa konnen bòlèt, maryaj, loto, 4 chif, jan yo di l la, pou ou menm ke ou kapab genyen. Ebyen, lòske ou fin fè sa, kisa w ap fè? M te pale w de asyèt blan. Asyèt blan, kisa w ap gen ladan l? Asyèt blan, w ap fè 3 mèch ladan l. W ap fè 3 mèch nan asyèt blan an. E lòske w mete 3 mèch yo, w ap mete 3 mèch yo nan asyèt blan an, w ap mete lwil doliv ladan l. E si se lwil doliv oubyen lwil dou. 3 mèch, l ap gen lwil doliv, l ap gen lwil dou. Poukisa 3 mèch yo? Paske sa se bagay bòlèt, bagay ki sansib. Youn pou bitasyon bò manman w ak bitasyon bò papa w, youn pou marasa yo, youn pou sa ke ou pa wè yo. Youn pou bò manman w ak bò papa w, youn pou marasa yo, youn pou marasa yo, ou pa mare sa, youn pou marasa yo, apre sa, youn, apre sa, lòt la w ap limen pou sa ke ou pa wè yo. Asyèt blan an, ebyen, apre sa, kisa nou te di? Nou te pale w de foto, nou te pale w de foto, nou te pale w de foto bawon an, nou te pale w de foto bawon an, epi nou te pale w de foto bawon an ansanm avèk foto a, foto dantò ansanm avèk, foto dantò ansanm avèk foto, foto dantò ansanm avèk imaj bawon an. Rapidman, ann ale pou nou di w kisa w ap pran. Ebyen, foto bawon an, li dwe anba asyèt blan an. Foto bawon an, li dwe anba asyèt blan an. W ap mete foto paran w anba asyèt blan an. Lè w fin mete l anba asyèt blan an, tande wi, w ap mete l anba asyèt blan an. Lè w fin mete l anba asyèt blan an, enben, ou fin limen li, ou fin mete l anba, tande wi, ou mete li anba asyèt blan. Foto paran w an, ou mete l anba asyèt blan. Èske w tande? Lè w fin mete l anba asyèt blan an, ou mete foto paran w an, enben, ki gen 3 mèch yo ladan li, enben, balèn, sa vle di ke balèn ble yo, balèn ble yo, 2 balèn ble yo fèt pou yo limen devan asyèt blan an, balèn ble yo fèt pou yo limen devan asyèt blan an. Apre sa, kisa w ap gen pou w fè ankò? Jan m te di w, w ap bezwen 2 non ansyen mò. 2 non ansyen mò. Mò ki nan fanmi w. Ebyen ke kisa w ap fè? W ap pran yon pachemen vyèj oubyen yon papye tenbre. Li ta pi enpòtan ke w ta pran yon papye tenbre. Yon papye tenbre, se yon papye ki genyen inisyal peyi Dayiti a ladan l, ki gen anblèm nan. Ebyen, w ap make non 2 mò yo ladan li. W ap make non 2 mò yo anba papye tenbre a. W ap make non 2 mò yo anba papye tenbre a. Lòske w fin make non 2 mò yo anba papye tenbre a, ebyen, kisa w ap fè? W ap mete foto, w ap mete foto dantò a, w ap mete foto dantò a anba, w ap mete foto dantò a anba, w ap mete non 2 mò yo sou li. Lè w fin met non 2 mò yo sou li, kounye a la, w ap pran zorèy si a, zorèy si m te di w ke ou te koupe anndan, ou te mete lwil maskit lan, ou te mete mèch la ladann nan, w ap mete mèch la chita sou li. Anba mèch la, kisa ki anba mèch la? Anba mèch la, anba zorèy si a, li gen foto. Li gen foto, li gen foto dantò a anba l. Ou tande m? Li gen foto dantò a anba l. Ou tande sa m di w la? Li gen foto dantò a anba li. Apre sa, apre foto dantò a gen non 2 mò yo anba li. Ebyen ke ou pran zorèy si w te koupe anndan, ou mete lwil maskit ladan li pou mete mèch la ladan l. Lòske ou mete mèch la ladan li, ou mèch koton ladan li, ou mete lwil masketi ladan li menm, epi ke ou limen l. Pandan ke ou limen li, pandan ke ou limen li, kisa ki rete kounya la? Ebyen, kisa ki rete devan? Ou rete 2 balèn, ou rete 2 balèn blan yo. W ap limen 2 balèn blan yo devan zorèy si a. W ap limen balèn blan yo devan zorèy si a. W ap limen balèn blan yo devan zorèy si a. Youn pou bò manman w, youn pou bò papa w. Epi, w ap limen. Kounya la, lòske w limen sa, kounya kisa ki rete ke ou poko sèvi la? Ou rete kafe a. Kafe anmè a, kafe dous la, ou gen kafe anmè a ak kafe dous la avèk dlo a. Kafe anmè a, kafe anmè a ak kafe dous la, yo dwe devan zorèy si yo. Kafe anmè a, kafe anmè a, kafe anmè a, li dwe devan zorèy si yo, ak kafe dous la yo dwe zorèy si yo. Yo dwe devan zorèy si a. Zorèy si ke ou te netwaye anndan nan, ou te met lwil doliv, ou te met pèch ladan nan, enben ke se limyè sa k ap kondi, k ap kondi, k ap pèmèt ou jwenn boul bòlèt la. K ap pèmèt ou jwenn boul bòlèt la. Kisa w konnen ki genyen? Enben, kisa ou konnen? Osito ke w limen li, enben, kounya la, rete, ou fin avèk kafe dous, kafe anmè a, kisa ki rete? Ou rete vè dlo a. Vè dlo a, enben, vè dlo a, w ap mete li devan asyèt blan. W ap mete li devan asyèt blan. Asyèt blan, w ap plen l ansanm avèk poud. W ap plen vè dlo avèk poud nèt. Mete poud ladan l, mete poud ladan l, se di ke fè poud la kaye anlè l pou l pa koule. Mete ase de poud pou l kaye anlè l pou l pa ka koule. Lè w fin mete ase de poud pou l pa ka koule, w ap pran imaj dantò a, w ap limen li, w ap kouvri vè a ansanm avèk li. W ap kouvri vè a ansanm avèk li, apre sa w ap mete poud. W ap kouvri vè a ansanm avèk mouchwa dantò a, epi w ap mete poud ladan l. Lè w fin mete poud ladan li, kounya la, ebyen, ou fin mete poud ou ladan li, kounya kisa ki pase? Ou prale, ou pral kouche. W ap mande pou fè sa, fòk ou pwòp. Fòk ou prale, ou pral kouche, paske fòk ou pwòp. Paske, poukisa ke fòk ou pwòp? Paske mò ou pral vin pale ansanm avèk ou. Kòman w pale ansanm avèk ou? Nan demen maten, nan demen maten lè w leve, Ou kapab leve ansanm avèk delo nan vè a. Ou ka vini avèk delo. Ou ka leve avèk delo nan vè a, konsa tou ou ka leve avèk delo nan tèt ou. Ou gen posiblite, ou ka jwenn toule twa lo yo. Ou ka jwenn delo nan vè a, make. Ou ka jwenn delo make sou tèt poud la. Ou ka jwenn delo make sou tèt poud la. Konsa tou ka jwenn yon sèl grenn nan, si w jwenn yon sèl lo nan vè a, konnen ke w ap jwenn delo nan tèt ou. Kisa delo a? W ap jwenn lwèt la make nan demen maten. Apre sa, w ap jwenn de lòt lo yo nan tèt ou. Konsa tou ka jwenn yon sèl lo nan vè a, ou ka jwenn de nan tèt ou. Si ou bwouye, ou kapab pran sa ki nan vè a sèlman. Apre sa, al jwe bòlèt ou, al anmase kòb ou, sanble kòb ou, menm jan manbo Momo konn di li, enben lave chodyè w, tann kòb ou. Epi se konsa w ap kapab genyen. Ban m pran pou ou. Yo rele li aza. Yo rele li aza. Nou konnen ke genyen, pandan w ap fè l la, genyen anpil moun k ap jwenn, petèt gen moun ki gen dwa pa jwenn. Rezon, paske lavi a, se pa tout moun menm ki gen menm chans pou reyisi menm kote. Ou fè sa ou byen pou tande? Se pa tout moun ki gen menm chans pou reyisi menm kote. Gen moun ki ka fè l gen yon sèl lo sèlman. Al genyen nan bòlèt ou, al fè kòb ou, avèk yon imaj dantò, avèk yon imaj bawon, yon asyèt blan, 3 tas, 3 tas ki genyen kafe anmè, kafe dous ki gen dlo ladan li, oubyen ou kapab genyen, ou gen dwa fè, ou gen dwa genyen 3 tas oubyen 3 vè tou, ki kafe dous, kafe anmè la li gen dlo ladan li, mouchwa ble a epi balèn nan, epi balèn ble, apre sa, 2 balèn ble yo, ebyen ke non 2 ansyen mò yo, ebyen zon isi a, se ansanm de sa yo, zon isi a, koton, plis mi masketi a, ansanm de sa yo, ke w ap bezwen 2 bouji yo, bouji jòn yo, ebyen ke w ap limen yo, youn devan asyèt blan an, youn devan asyèt blan an, pou l kondi manman Dantò, youn devan zon isi a, pou l kapab kondi mò yo. Se moun k ap vin ba w lo yo. Se de ansyen mò yo k ap vin ba w lo yo. K ap vin ba w de lo yo, k ap vin ba w de lo, k ap vin ba w twa lo, k ap vin ba w maryaj ou reve a, k ap vin ba w ke loto ke ou menm ou reve a. Mezanmi, al kraze bòlèt la, al fè kòb nou, paske lavi a tout chen niche tèt bwa yo, jan yo konnen. Ayibobo, mèsi.